Mèsi, homme de Dieu, mèsi ankò, mes bien-aimés. Chers amis et compatriotes dans le Seigneur, nou salye prezans ou maten an, e ou menm ki pral gen posiblite swiv avèk nou sou Facebook, sou YouTube, et que la paix de Dieu kapab travèse kè w ce matin et en ce midi. E nou sou MISI ce matin e nou non ministè sa se Agape Greater Ministry of Jesus Christ. Nou gen syèj nou nan Georgia, nou sitye nou nan 4809 e College Street e ankò Forest Park. Ou menm ki kèlkepa nan Georgia, rejwenn avèk nou pou nou adore ansanm, pou nou di Bondye nou an mèsi. On Dye ki fidèl, on Dye ki fè quelque chose de merveille nan lavi fanmi Agape a. Dòzedeja, ke Bondye kapab beni moman ke nou pral pase ansanm, paske deviz la, nou vle bay Bondye yon adorasyon san parèy. M ap envite w ouvri Bib avèk nou maten an nan le livre du Jonas, dans le livre de Jonas, au chapitre premier, n ap li les trois premiers versets, au chapitre troisième, n ap li osi les six premiers versets, pou nou kapab antre nan pawòl sa yo ke Senyè voye maten an pou ou menm e pou osi legliz ki ankò gen posiblite pou ekspoze a pawòl sa. Nous lisons ainsi. Nan Jonas chapit premye, vèsè premye e a 3, e Jonas chapitre 3, vèsè premye a 6. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils d'Amittaï, en ces mots. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Et Jonas se leva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descendit à Japho et il prit et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua pour aller avec les passagers à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Pawòl Senyè a, twazyèm chapit la, n ap pran sis premye vèsè yo. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas une seconde fois, et en ces mots, Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et prononce-y la publication que je t'ordonne. Et Jonas se leva et alla à Ninive selon la parole de l'Éternel. Or, Ninive était une très grande ville de 3 jours de marche. Jonas fit d'abord dans la ville une journée de marche. Il criait et disait, En 40 jours, et Ninive est détruite. Les gens de Ninive crurent à Dieu, ils publièrent un jeûne et se revêtirent de sacs depuis les plus grands jusqu'aux plus petits. La chose parvint au roi de Ninive et il se leva de son trône, ôta son vêtement, se couvrit de sac et s'assit sur la cendre. Parole du Seigneur. Amen. Mes chers bien-aimés, c'est poussé par l'Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Pèsonn pa kapab pale de Bondye si l pa genyen yon revelasyon e si l pa konnen Dye pèsonèlman. E kòman ou kapab konnen Bondye? Car la parole de Dieu nous dit, Dieu est esprit, il faut que celui ki ankò k ap adore l la, yo adore l an espri e an verite. Car li di, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Maten an, sijè mesaj nou se tounen vin jwenn Bondye. Que le monde tourne sa face vers Dieu. Paske Dye ankò ap chèche lemonn. La parole de Dieu nan Actes chapitre 17 verset 30, li di vrèman Dieu ne s'en tenu compte des temps d'ignorance, annonce maintenant à tous les hommes en tout lieu qu'ils ont à se repentir. Car Bondye pa tann de tan ke w pase nan inyorans. Li pa konn konbyen ane ke w ap viv dans le monde sans Dieu, men l vle sa ke l vle pou ou, li vle ofri yon sali gratuit. Li vle ofri yon sali kote ke vrèman pou chanje lavi, pou abandone les mauvaises coutumes, pou abandone les mauvaises voies e pou kapab chèche d'abord la face de l'Éternel. Paske Bondye genyen yon jijman ke l pral rele limanite. Mwen menm avèk ou, si nou pa chanje davi, si nou pa sòti kote nou ye a, nou kapab siprann. Men pi bonè se granmmaten, Letènèl ap fè apèl a mwen menm avèk ou. L ap fè apèl avèk pèp Facebook la. L ap fè apèl avèk zanmi YouTube yo. L ap fè apèl avèk fanmi Agape a. L ap fè apèl avèk chak moun ki sou rezo a pou yo vin jwenn li. Paske de bra l louvri, li vle ofri mwen menm avèk ou yon bagay ki presye. Li vle ofri yon kado a mwen menm avèk ou. Nan pasaj sa a ke nou sot li maten an, se te yon mesaj ke Bondye te adrese avèk yon pèp byen detèmine. Yon pèp ki te vrèman, ki t ap viv lwen Bondye. Yon pèp ki t ap mache nan yon wout detounen. E yon pèp ki t ap fè de bagay kontrè a la volonte de Dye. Men Dye, dans son amour, avan menm li pran sanksyon kont yon moun, avan Bondye sanksyone yon moun, avan Bondye vrèman pini yon moun, men byeneme, li vle ke moun nan enfòme, ke moun nan vrèman fòme, ke moun nan konprann kisa li pral antre, nan ki jijman ke vrèman Bondye pral rele. E de se fè, Bondye vrèman chwazi yon mesaje. Bondye chwazi yon òm pou ale pote bòn nouvèl la. E vrèman setòm li li resevwa pawòl Bondye a, li resevwa mesaj la, men li pral fè kontrè. Men m ap di w, lòske Bondye rele w pou yon misyon, mè byeneme, yon sèl bagay ki pi bon pou fè, se obeyi san konprann. Paske lobeyisans, li vrèman mo, li vo plis ke sakrifis. Paske lè w obeyi Bondye, w ap manje les meilleures productions du pays. Lè w obeyi Bondye, w ap jwi de privilèj enòm lakay Bondye. E setòm, nou wè vrèman li pran direksyon pou li ale nan yon lòt andwa. E pandan ke l pran wout desizyon sa a pou l ale a Tasi, enben Letènèl ankò li gen mwayen pou l kapab jwenn mwen menm avèk ou. Kèlkeswa kote vrèman lòm kache, kèlkeswa kote yon moun vrèman ta ale, men byeneme, Letènèl li genyen vrèman dè polis si lamè. Letènèl vrèman gen dè polis si tè. Si vrèman w ap kache pou Letènèl, dabò salmis David di nou sa byen, dan le Sòm 139, li mande kibò nou ka ale, kibò m ka al kache. Li di vrèman si m al desann nan fon lanmè yo, la ankò pa gen sekrè pou Bondye. E si m ta monte nan syèl la, dabò pa gen sekrè ankò. Sèke lòm gon sèl chwa, se obeyi. Maten an, nou pa gon lòt chwa, mè byeneme, se obeyi Bondye. Paske se yonn nan pi chwa, se chwa ki pi meyè ke w ka fè. Le mesaj ke vrèman Bondye voye pou pèp Niniv la, anviwon vrèman dèzane e dè milye dane, e Bondye vrèman ankò ap resisite se mesaj ke l te voye pou pèp Niniv la, pou l voye mesaj sa jodi a pou limanite. Mesaj sa a pou tout vrèman predikatè yo. Mesaj sa a pou tout pastè yo. Mesaj sa a pou tout evanjelis yo. Pou y al di o mond, pou y al di o wa de latè, pou y al di o prezidan de latè, pou y al di o vrèman lè senatè de latè, pou y al di o vrèman lè depite, lè dirijan, pou yo vrèman tounen vin jwenn Bondye e sese de pratike la mechanste. Bondye bay avètisman, mè byeneme. Dèyè avètisman an toujou gen jijman. Dèyè avètisman Bondye toujou vrèman gen jijman. Men kòman lòm kapab egzante? Kòman ke lòm kapab sòti enstriksyon Bondye, se sèlman yo bezwen tande epi pou yo obeyi. Atravè Labib, mè byeneme, si m ta soulinye, genyen vrèman dè jijman ke Bondye tonbe, Bondye vrèman ankò frape le pèp Sodòm e Gomò, ki t ap pratike yon vi depaman, yon vi vrèman ki te vrèman ilegal devan Bondye, Bondye vrèman pou Bondye sanksyone yo, Bondye vrèman ankò frape yo de jijman. Pèp Sodòm nan, yo t ap viv vrèman mal devan Bondye. Yo t ap pratike yon vi omoseksyalite. Yo t ap viv òm ak òm. Yo t ap viv vrèman fanm kont fanm. Men sa ki enpòtan, Bondye vrèman te gen yon moun, Bondye te gen yon sèvitè anndan vil la. Paske Bondye p ap kite vrèman pèp li a peri menm jan avèk mechan an. Bondye p ap kite moun pa l yo pase anndan vrèman pinisyon an. Enben, desefè, li chèche pou l sove sèvitè l yo anndan vil Sodòm e Gomò. Anndan vil Jòja, Bondye vrèman gen dè sèvitè. Anndan vrèman vil Jòja, Bondye vrèman gen dè sèvant ke l rele ki pou preche bòn nouvèl la, ki pou al di moun k ap fè sa ki mal yo pou yo sese move zaksyon sa yo. E maten an, nous sommes tous des envoyés. Mwen menm, mwen reponn avèk apèl la pou m di, Senyè, mwen prè pou m ale. Pastè Roudy reponn avèk apèl la pou l di, Senyè, m prè pou m ale. E vrèman, sè Elisme, sè Minouche, sè Cassandra, ikonpri vrèman ke sè Linda e tout lòt pitit Bondye yo, nou reponn pou n al bay bòn nouvèl la, al di o monn, lè a rive pou yo repanti. Lè a rive pou yo chanje davi. Paske si yo pa chanje davi, yo pral tonbe anba pinisyon Bondye. Nan 2 Korentyen chapitre 5, le vèsè 10, nou jwenn nou li pawòl sa yo. Ka li di vrèman, ka Dye, car il nous faut tous comparaître devant le tribunal de Christ, afin que chacun reçoive selon le bien ou le mal qu'il aura fait étant dans ce corps. Sa mwen te fè, sa m te di. Men byeneme, nous sommes des locataires sur la terre. Nous sommes des locataires temporaires. Nou pa vin abite, nou pa vin demere sur cette terre pour toute l'éternité. Nou pa vini vrèman pou nou vin ankò sou tè a san ke vrèman misyon nou, misyon ke Bondye rele mwen avèk ou pou nou akonpli a, pou nou pa akonpli l. Chak moun ki vin sou latè, Bondye gon misyon espesyal pou yo. Maten an, èske w konnen ke Bondye gon misyon espesyal pou ou? Èske w vrèman kwè ke ou menm k ap tande, ou menm k ap gade, èske w kwè ke Bondye vrèman ap chèche w tou? Paske li lanse yon apèl anviwon 2000 an de sela. Nan Matye chapitre 11, lè vèsè 28, li di vrèman, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés. Li di vrèman, je vous donnerai du repos. Senyè a vrèman rele mwen menm avèk ou. Li lanse yon apèl jeneral. E apèl sa a, li still pandan. Pandan ke w ap navige, pandan ke w ap mache, pandan ke w ap viv, Bondye still ouvri de bra l, l ap tann ou. Paske li rele w maten an. Li rele mwen menm avèk ou. Se yon chwa ke l fè. Gen moun ke chwazi l chwazi yo. Nan apèl espesyal la, gen moun se chwazi li chwazi yo. Li te chwazi vrèman Abraram. Li te chwazi vrèman Moyiz. Li te chwazi vrèman Danyèl. Li te vrèman chwazi Eli, Elize. Mwen menm avèk ou, Lesenyè vrèman di l ap rele w maten an. Li fè chwa de ou menm. Sèl sa w gen pou fè, reponn avèk lapèl di Mèt. Reponn avèk apèl sa a. Men byeneme, Quel a été l'impact? Ki enpak ke mesaj Jonas la, lòske Jonas vin reponn a lapèl de Dye nan dezyèm fwa, aprè l fin tonbe anba vrèman pinisyon Bondye, Jonas pral reponn avèk apèl la, nan chapit 3. E Jonas, Letènèl di Jonas yon dezyèm fwa, Mwen adrese w. Èske w prè pou w ale pibliye bòn nouvèl la? Èske w prè pou pote nouvèl la bay pèp Niniv la? Men byeneme, lè w gade lavi Jonas nan chapit 2 a, Jonas pa t gen lechwa. Lòske nou gade reyaksyon l, lè nou gade vrèman kòman misye vrèman plenyen, kòman l vrèman kriye, kòman vrèman li te tou prè de lamò, Bondye bay. Jonas yon dezyèm chans. Anndan dezyèm chans la, Jonas pa t gen lechwa, se sèlman ale pot bòn nouvèl la ale. Maten an tou, ou menm tou ou pa gen lechwa. Bondye ap rele w lontan. Ou neglije apèl Bondye. Ou neglije sa Bondye vle fè. Ou neglije sa Bondye vle, vrèman vle akonpli nan lavi w. Men maten ankò, li ouvri bra l ba ou yon dènye fwa. Li rele w pou vini. Li rele w. Li rele w pou abandone. Li rele w pou lese vrèman les choses vanité de ce monde. Li rele w pou abandone tout bagay ki vrèman pasajè yo. Paske la vie sur terre est un voyage. Men byeneme, tout vwayaj mande yon preparasyon. Pa gen okenn moun ki vrèman gen pou yo vwayaje si yo pa fè yon plan. Si m gen pou m ale Florid, m pa ka vrèman pa prepare. Si m vrèman genyen pou m ale New Jersey, fòk mwen prepare. Ebyen, menm jan an tou, mwen byeneme, pou nou ale nan syèl la, li mande yon minimòm de preparasyon. Preparasyon sa a, se premyèman, se aksepte Jezikri kòm Mèt e Senyè. Aksepte vrèman Jezikri kòm Sovè e Mèt. E se sèl fason ki kapab bay mwen menm avèk ou yon lib aksè pou nou antre nan syèl la. Fòk nou chwazi pou nou viv pou li menm. Men byeneme, ki konpòtman pèp Niniv la te genyen? Pèp Niniv la t ap pratike yon mechanste, yon mechanste san limit, yon mechanste ki pa t mezire, paske yo te ankò tèlman mechan, yo di moun sa yo, yo menm konn kòche moun. Jan w wè moun ap kòche kabrit, jan w wè moun ap kòche bèf, enben, mechanste yo te rive devan Bondye. Men byeneme, lòske vrèman la mechanste de lòm rive devan Bondye, Bondye vrèman deplase yon predikatè espesyal pou ou menm. E gen bagay tou, lè m ap di sa, se moun Bondye renmen tou. Se moun Bondye renmen, Bondye voye pale avèk yo. Se moun Bondye renmen, li egzòte. Se moun Bondye renmen, l ap chèche. Se moun Bondye renmen, se moun sa yo li kontinye ouvri de bra l. E l ap voye de predikatè pou vin pale avèk yo jiskaske yo detounen de movèz vwa. Enben, si Bondye te vrèman frape pèp Sodòm nan e pèp Gomò, men nan tan vrèman Noye a, te genyen vrèman lamechanste osi ki te egziste sou latè. Opwen ke Bondye vrèman bay Noye yon òd pou Noye al chèche, pou Noye al pibliye pawòl li. Pandan vrèman 120 ane, l ap preche pawòl la, l ap preche, l ap konstwi yon lach, enben vrèman moun yo, yo te meprize, yo te vrèman meprize lapawòl. Enben, jiskaske vrèman lè a te rive pou moun yo antre nan lach la, enben, sèlman uit fanmi ki te sove. Mesaj vrèman jodi a, se yon mesaj ke vrèman Bondye di l pral vrèman frape limanite ankò. Menm sa ki te pase nan tan Noye a, menm sa ki te pase nan tan Lò t ap viv nan Sodòm e Gomò. Si lòm pa chanje lavi, si lòm vrèman pa chanje de konpòtman, si vrèman les rois de la terre, les princes de la terre, les présidents de la terre, lè vrèman yo pa rekonèt kòm mèt e senyè, e gen anpil ladan yo ki pral frape. E de se fèt maten an, nou lanse apèl sa a avèk vrèman prezidan Lèzetazini, Joe Biden, pou li kapab vrèman chanje lavi. Nan ajanda, nan plan ke l genyen yo, se pou l chanje lavi. Se pou vrèman Emmanuel Macron chanje lavi, rekonèt Mèt la kòm Senyè e Mèt. Se pou vrèman Vladimir Poutine rekonèt ke se Bondye ki wa k ap renye pou tout tan. Bondye k ap renye pou tout tan. E prezidan sa a, li pa gen règ, li pa gen ane, li pa gen mwa, li pa gen tan, li pa gen sezon. E l se wa pou tout tan. Alelouya! Maten an, se wa sa a m ap envite w pou sèvi. Yon wa k al prepare yon plas pou nou. Yon wa ki ouvri de bra l, li prè pou l resevwa mwen avèk ou. Men byeneme, lòske Jonas rive, Jonas antre nan vil Niniv, men byeneme, yo di manman Jonas antre nan vil la tou fache. E sèlman fè yon tou vil la. Li di manman pèp Niniv la, si nou pa repanti de aksyon nou, si nou vrèman pa chanje lavi, si nou pa kite vrèman mès nou yo, si nou. nan 40 jou, Bondye pral detwi nou. Byeneme pèp la, yo tande mesaj la. Yo resevwa mesaj la. Yo obeyi a mesaj la. E mesaj la vrèman fè yon enpak konsiderab sou lespri yo. Li fè yon mesaj, li fè yon enpak nan konsyans yo. E li fè yon enpak nan vi yo. Yo di vrèman pèp la koube devan Bondye. Yo pran vrèman sak yo. Y ap chèche Bondye. Yo pran vrèman sak yo. Y ap kriye nan pye Bondye pou Bondye kapab di yon mo pou yo. Men byeneme, yo di vrèman wa peyi a, ki vrèman pa t ko resevwa mesaj la, lòske l tande mesaj la, li menm tou, li ankò retire manto sou li, li chèche vrèman Bondye. E l pase lòd pou ke vrèman bèt, depi vrèman timoun, jis vrèman lèzannimo, ke yo pa bwè dlo, ke yo pa manje pandan 3 jou. Li di vrèman, kisè Bondye ta vrèman retire pinisyon sa a sou lavi yo. Men byeneme, lòske nou li nan pasaj la, ou menm ki gen chans kontinye pou li, m ap envite w kapab ouvri Bib avèk nou kounye a nan menm chapit 3. L ap montre w konpòtman pèp Niniv la. Yo di vrèman, kan pèp la tande, yo wè reyaksyon sa yo, men ki sa yo fè? M ap li vrèman sèlman vèsè 6 la e vèsè 6, 7 a kontinye. So, li di vrèman, et il fit dans Ninive cette publication par ordre du roi et de ses grands, que tous les hommes, les bêtes, les bœufs, les brebis ne goûtent rien et ne pèsent point et ne boivent point d'eau. Que les hommes, les bêtes soient couverts de sacs, qu'ils crient à Dieu avec force et qu'ils reviennent de toutes les mauvaises voies et des actes de violence dont les mains sont coupables. Qui sait, Dieu ne reviendra pas de se repentir, de se repentira pas, et il ne se renonce pas à son ardente colère, en sorte que nous ne périssions point. Dieu vit qu'ils agissaient ainsi, qu'ils revenaient de leur mauvaise voie. Alors Dieu se repentit du mal qu'il avait résolu de leur faire et il ne le fit pas. Men byeneme, se sa nou t ap pale okòmansman. Lòske vrèman Bondye voye yon avètisman pou yon pèp, pèp la gen pou l pran, pou l resevwa avètisman. E avètisman sa a, ou genyen yon sèl enperatif pou fè, se pran ou a lèse. Si w lèse l, nou di kisa k pral pase, ou kapab tonbe anba pinisyon Bondye. Se pa de moun ki anndan legliz, mè byeneme. Se pa de moun ki vrèman nan wout la. Yo sanksyone deja. Paske yo pa tande lè Bondye pale. Lè Bondye pale ou pa tande, Bondye pral rive yon kote, mè byeneme, l ap lage w oubyen l sanksyone w. E pou w retounen vin jwenn Bondye, kisa pou w fè? Ou bezwen vrèman repanti. Ou bezwen vrèman konfese peche w. Ou bezwen abandone tout movèz vwa yo. Ou bezwen vrèman chanje davi. Ou bezwen vrèman pran sa k rele yon priz de desizyon. Ou bezwen vrèman chanje de konpòtman paske Dye l ap rele mwen avèk ou. Epi nou nan Pwovèb chapit 28, nou jwenn yon bèl pawòl ke sèvitè a kite pou mwen avèk ou maten an. M ta renmen w gade l ansanm avèk mwen. Nan Pwovèb 28, vèsè 13, ann nou gade pawòl sa a. Li di vrèman, Celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les avoue et les laisse obtient miséricorde. Moun ki kache transgresyon yo, yo p ap kapab pwospere devan Bondye. Men moun ki avwe yo, yo kite yo klè, ni devan Bondye, y ap jwenn sa k rele mizèrikòd. Y ap jwenn gras, y ap jwenn favè, y ap jwenn padon. Y ap jwenn padon nan men Bondye. E maten an, se sa, nan lè midi a, se sa se Senyè a vle ofri w. Li vle ofri w yon sali. Li vle ofri w yon sali ki gratwi. Nou di vrèman larepantans, frè byeneme, li kapab vini a nenpòt minit nan lavi yon moun. Larepantans, li kapab fèt a nenpòt segonn nan lavi nou. Men kanta il saji vrèman de konvèsyon, lakonvèsyon li fèt yon sèl fwa nan vi nou. E idantifye vrèman, il y a vraiment deux types de conversion. Il y a vraiment la conversion juridique et la conversion expérimentale. Lòske mwen avèk ou nou fin konvèti, nou gen pou nou mache, pou nou aprann lapawòl e pou nou kontinye vrèman preche levanjil la, se eksperimantal. Men la konvèsyon jiridik, li fèt yon sèl fwa. Se lanfan pwod, jèn gason sa a, sou lakwa, ki te vrèman detounen l de mal e ki te vrèman di Jezi deja, Panse avèk mwen. E li te di vrèman, Mèt, sonje lè w rive nan wayòm nan. E ka Jezi vrèman te di l, Aujourd'hui même, tu seras avec moi dans le paradis. Men byeneme, sove pa difisil. Se sèlman yon demi tou mwen retire nan liy moun sa yo ki t ap pratike mal e m deside pratike lebyen. Chanjman an maten an, se yon minit li ka fèt. E an menm tan tou, lè m di sove pa difisil, men konsa tou lavi frajil. Ou ka al nan lanfè, ou ka al nan lanfè yon minit tou. Paske si vrèman, pandan vrèman ou vrèman fè yon kòlè, oubyen ou vrèman ap viv andeyò de volonte Bondye, twonpèt la sone, pa gen anyen ki ka fèt. Il n'y a pas de repentance après la mort. Dabò, se kounye a. Vi ke m gen pou m viv la, se kounye a pou m viv. Si m gen pou m preche levanjil, se kounye a. Si m gen pou m anonse bòn nouvèl la, se kounye a. Si pou m vrèman al di lemonn ke Jezi renmen yo, se kounye a. Men aprè lamò, pa genyen okenn repantans. E de se fèt, mè byeneme, moun ki kache transgresyon yo, moun ki kache peche yo, yo p ap kapab jwenn favè, yo p ap kapab jwenn padon Bondye. Men si w avwe l a la manyè de salmis David, dans le psaume 66, salmis la di vrèman, si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Mais Dieu m'a exaucé, il a été attentif à la voix de mes supplications. Lè m avwe peche m, mwen jwenn gras. Lè m avwe peche m, mwen jwenn favè. Men lè m kache peche m, mwen tonbe anba pinisyon. Men byeneme, lòske vrèman pèp Niniv la vin resevwa pawòl sa a, enben, pawòl la, lavi yo ta pral chanje. Bondye ki rich an mizèrikòd, men byeneme, lè l wè konpòtman ke pèp la afiche, lè l wè desizyon ke yo pran, yo di vrèman Bondye chanje tou. Men byeneme, nan liv Ezekyèl la, yo di vrèman leve de Dye se pa ke pou mechan an mouri. Se pa pou ke mechan an pèdi, men se pou mechan an sove, se pou mechan an sòti nan sa l ye a. Men byeneme, kèlkefwa ou gen yon bagay ki kenbe w anndan yon vi ke w ap viv, malgre w pa renmen vi a, ou gen yon vòltefas pou fè. Ou gen yon vòltefas pou fè. Si w vle vrèman gen plas ou avèk Lesenyè, si w vrèman pou al renye, pou al chita avèk li, maten an gen yon stil de vi Bondye reklame. Gen yon stil de vi ke l reklame. Mwen toujou di, men byeneme, se pa vrèman ke w zanmi li. Ou pral abite avèk li pou jiska letènite. Maten an, m pa konn ki chwa ke w vle fè. Le pèp Niniv, yo tande mesaj la, yo reponn a lapèl e yo pran konsyans. Maten an, pèp Agape, m pa konn depi kilè Senyè a ap chèche w. Zanmi Agape yo, m pa konn depi kilè Senyè a ap rele w. Pòtpawòl yo, predikatè yo, predikatris yo, m pa konn depi kilè Senyè a ap lonje men ba ou. Men w pa janm resevwa l, ou pa janm ouvè pòt ou pou resevwa l. Men maten ankò, nan lè sa a ankò, li lanse apèl la a ou menm. M pa konn ki chwa w ap fè. M pa konn ki chwa ke w ap fè. Mwen menm, mwen fè chwa pou m reponn avèk apèl Mèt la. Mwen fè chwa pou m anonse bòn nouvèl la. Mwen fè chwa pou m al di payen yo ke Kris ap tann yo. Pou m al di zanmi Facebook yo, Jezi renmen yo. Pou m al di manman zanmi YouTube yo, pou yo tounen vin jwenn Bondye. Nou sonje manman Nebikadneza. Bondye te voye yon avètisman bay Nebikadneza. Nebikadneza tande mesaj la, men l pa t obeyi avèk mesaj la. Men byeneme, si Bondye pale yon premye fwa, Li pale yon dezyèm fwa. Li pale yon twazyèm fwa. Li pale yon katriyèm fwa. L ap rive nan yon fwa, mè byeneme, l ap pran desizyon. E nou konn kisa k rive Nebikadneza? Lefètke l pa t aksepte resevwa le message de Dieu, enben, yo di vrèman kan lè a te rive, pandan l t ap fè pwopagann, pandan l t ap vrèman fè elòj tèt li, li di vrèman, gade Babilòn ke mwen menm mwen konstwi. E yo di vrèman, Bondye di, jodi a, ou pèdi twòn nan. Nebikadneza kite, Bondye chase l de palè a, li pase anviwon 7 ane. Misye ap manje zèb tankou bèt. Pandan 7 ane, Nebikadneza ap manje zèb. Seren ap tonbe sou li. Yo di vrèman Nebikadneza pouse zong. Nebikadneza pouse ke, paske li tèlman pa t vle obeyi ak Bondye. Men byeneme, Bondye sa frajil. Bondye sa ki se yon Bondye damou an, li frajil tou wi. Bondye sa a ki lan a la kòlè a, se yon Bondye tou ki aji lè moun pa tande. E yo di aprè setan, Nebikadneza ap manje zèb, epi li leve zye l anlè a, li di, C'est l'Éternel qui est Dieu. E depi menm jou a, Bondye restore l. Maten an, ou ka vrèman, ou ka ap mache ak Bondye nan wout la. Ou fè vrèman de fos wout. Ou fè vrèman de chemen ke w pa t dwe fè. Ou chita kote w pa t dwe chita. Ou mache kote w pa t dwe mache. La parole de Dieu te egzòte mwen menm avèk ou nan 1 Jan 2 vèsè 15. Li di vrèman, N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Depi w vle zanmi du monde, ou pap ka zanmi Bondye. Tout court. Paske notre Dieu est un Dieu jaloux. Bondye nou an se yon Bondye ki jalou. E l vle mwen avèk ou chanje lavi. Lanfan pou e sèvitè a. Aprè l fin bay mesaj la, Bondye egzèse mizèrikòd li pou pèp Niniv la. Men Jonas, se pa t sa Jonas te vle. Jonas te vle wè pèp sa a tonbe anba pinisyon. Jonas te vle pèp sa a tonbe anba pinisyon Bondye. Men sa ki enpòtan, m ta di w vrèman kèlkefwa, Bondye pa lòm. Bondye pa lòm. E m ap di w, si Bondye te lòm, gen anpil nan nou, nou te gentan mouri nan prizon deja. Si Bondye te lòm, gen anpil nan nou, nou pa t egziste ankò. Men maten an, sezi dènye chans lan. Senyè a ap rele w ankò. Li ouvri vrèman de bra l ba ou, l ap mande w pou chanje lavi. L ap mande w pou chanje konpòtman. L ap mande w pou reponn avèk apèl la. L ap mande w pou abandone. Men byeneme, abandon sa a, se sèl fason ke w kapab fè l, se lòske w pran yon priz de desizyon. Se lè w vrèman ke w rayi peche. Se lè w vrèman ke ou deside vrèman kite konsyans ou klè devan Bondye. E lè sa a, ou pral vrèman yon pòtpawòl kote w vrèman toupatou kote w pral pase, ou va fè tande vrèman vwa, ou va vrèman pale sa Bondye ye, sa l fè deja. E m ap soulinye sa pou ou avan m fini. La repentance véritable, mes bien-aimés, est un changement dans la façon de penser ou un changement de cœur et d'attitude vis-à-vis du péché. Lòske mwen menm avèk ou, nou kite kè nou repanti, nou pral chanje direksyon. W ap wè, m pa ka mache konsa ankò. M pa ka viv konsa ankò. M pa ka vrèman zanmi vrèman moun sa ankò. M pa ka vrèman kontinye rete chita kote m ye a. M pa ka vrèman kontinye kouche kote m ap kouche la a. Paske plas sa a pa plas Bondye. Dabò, se yon chanjman de kè, yon chanjman de konpòtman, yon chanjman datitid ki pral bay mwen menm avèk ou yon restorasyon total. Raple w vrèman nan 2 Samyèl chapitre 12, lòske David vrèman fin peche kont Batcheba, Letènèl deplase yon òm de Dye pou l al pale avèk David. Li di vrèman sèvitè David, genyen vrèman yon gran nèg nan vil la, misye gen anpil mouton, li gen anpil bèf, li gen anpil chamo. Yo di ke l ap fè yon fèt. E li pa vrèman chwazi pou l pran mouton pa l yo, pou l vrèman antre anndan fèt la, pou l bay moun manje, paske gen zanmi k vin kote l. E se yon malere k gen yon sèl ti mouton nan vil la, se li l pran. Enpi, leve David dechire manto sou li. David di yon tèl òm, li merite lamò. Men nan sajès pwofèt la, pwofèt la di, Mon sèvitè David, se ou wi ki fè yon tèl bagay. Paske se ou ki vrèman touye, ou tire vrèman Uri. Ou voye l mouri nan lagè e ou pran madanm li. E men byeneme David pral ekri le Sòm 51. Aprè repantans li, li rekonèt sa l fè a pa t bon. E Bondye pral pli ta pral touye pitit ke manman madanm nan te ansent. E David pral ekri sòm sa a pou l mande Bondye pa retire lespri l nan mwen. Men byeneme, yonn nan bagay ki kenbe lavi w an vi, se lespri Bondye. Lòske lespri Bondye sòti nan ou, lòske lespri Bondye pa abite nan ou, franchman ou ka vrèman, ou ka dòmi nan peche jan w vle, ou leve, epi ou wè se nè ryen. Men lòske vrèman gen lespri Bondye nan ou, w ap cheri lespri Bondye, w ap cheri Lesentespri de Bondye nan vi w, ou pa kapab viv nan sa w vle. Ou pa ka fè sa w vle. E w ap wè se nesesite pou w chanje lavi. Maten an m ap fini pou m di, nan Ezayi 59 la, nan vèsè premye e 2, li di, Non, lamen de Letènèl li pa twò kout pou l sove, non, zòrèy Bondye pa twò di pou l tande nou. Men se peche nou yo ki mete yon separasyon. Konbyen moun maten an ki deside abandone vrèman vi yo t ap mennen? Konbyen moun ki deside abandone vrèman vi sa a ki kontrè a la volonte de Dye? Ka nan Women 3, nan Women 6, 23, li di, Car le salaire du péché, c'est la mort, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Maten m ap envite w tounen vin jwenn Bondye. Que le monde tourne sa face vers Dieu. Que l'humanité cherche la face de Dieu. Men byeneme, si jodi a limanite vle leve ajenou, si vrèman lè prezidan de la tè yo vle leve ajenou, yo gon sèl bagay pou yo fè, tounen vin jwenn Bondye. E se sèlman lè yo tounen fas yo vè Dye, E Bondye ki rich an amou, ki rich an fidelite, li va fè yo gras. Menm jan l te fè manman pèp Niniv la gras, li va fè yo gras. Menm jan vrèman l fè pèp Agape a gras, li va fè zanmi Facebook yo gras. Menm jan l vrèman te fè vrèman pèp, e vrèman pèp, e vrèman, e vrèman pèp Izrayèl la gras, li va vrèman fè ou menm k ap tande maten an, li va vrèman gras, li va swiv lavi w. An gwo, mwen envite w tounen vin jwenn Bondye. Tounen vin jwenn Bondye w ap viv. Tounen, tounen vin jwenn Bondye, w ap restore. Tounen vin jwenn Bondye, w ap jwenn yon plas espesyal. Tounen vin jwenn Bondye. Paske se sa Bondye ofri w, lanmou. Menm jan agape gen bi sa a, pou nou konkeri lemonn a Dye. Pou nou vrèman chè lanmou ke Bondye mete nan kè nou an avèk tou lemonn. Maten an, Senyè a ouvri de bra l. Ke Bondye restore vi w. E si gen moun maten an ki santi nesesite pou yo rekonsilye ak Bondye, pandan ke Pastè Roudy pral vini, pral chante yon chan dapèl, pral chante vrèman chan sa a pou l kapab ramne pèp Bondye a, moun ki bezwen restorasyon, moun ki vrèman bezwen yon priyè, moun ki vrèman bezwen yon, vrèman pou yo kapab antre anndan plan ke Bondye trase sou lavi yo a, pòt la grandman ouvè. Tounen vin jwenn Bondye, w a viv. Que le Seigneur vous bénisse.